Bonjou e bonswa zanmi m yo, jodi a nou pote yon videyo pou ou kote ou ka telechaje yon videyo sou Facebook byen fasil e rapid. Ebyen ou menm ki pat konnen kijan pou fè sa, si ou ta renmen yon ti videyo pandan wap pase l ou renmen ou ta mete l sou pwofil e sou e padon sou stati WhatsApp ou, ebyen jodi a nou pote solisyon pou ou. Nap kòmanse. Nan gade byen la m sou Facebook mwen, map klike sou Facebook. Ok, nòmalman m klike sou Facebook, epi m ap chèche videyo ki mwen renmen an, mwen apresye a. Ok, epi m ap pase. Ok, pa egzanp, mwen di, mwen di, ok, n ap pase, n ap pase. Pa egzanp, m di videyo Kadilak la, m pral telechaje l. Ebyen, pou m telechaje videyo Kadilak la, sa m pral fè, mwen pral klike sou 3 ti pwen sa yo, 3 ti pwen sa ke nou wè ki anlè a la. Epi, Ou fin klike sou li epi wap desann anba epi ou pral fè kopia, kopial epi ou menm si l an fransè lap make kopi. Epi nou fin kopye. Epi nap retounen a zewo sou telefòn nan. Epi m retounen a zewo. Ou prale sou Play Store, wap ou pral telechaje aplikasyon sa, aplikasyon sa ki se telechaje videyo Facebook. Epi lè w fin, lè w fin tape sa, epi gade aplikasyon an byen, epi w ap jwenn sa. Epi ou pral konekte kont Facebook ou an sou li nòmalman. A chak fwa lè w bezwen yon videyo pou telechaje l, epi w ap fè menm fason m ap di w pou fè a la. Epi m ap klike sou li, nou pral wè. Ok? M pral klike sou li. M klike sou li, epi nou wè men link, men link Facebook lan ke mwen te kopye a sou Facebook lan. Epi nòmalman pou m telechaje l, m ap klike, m ap klike sou, m ap klike la, m klike la. Epi si w bezwen pran, si se mizik la, si se son an w bezwen pran senpleman, w ap klike la. Si se videyo a w bezwen totalman, w ap pran sa anlè a. Ok? M pran sa anlè a, e videyo a m bezwen, m klike sou li. Epi n ap gade anba a la, videyo a kòmanse mache nòmalman. Tchaw, tchaw. Pou yon lòt videyo. Tchaw.